An pasan, n ap di w ke liv de Jan, lè w analize jan l kòmanse, ou wè se yon paralèl a Jenèz. Le livre de Genèse. Se plito la nouvelle genèse. Le nouveau commencement, the new beginning. Èske w la avèk mwen? Se yon lòt fason ke Bondye ap entwodui une nouvelle création. Jenèz te pale de la création de l'homme et de la femme, e Jan li menm li entwodui liv li a kòm la recréation de l'humanité. Donk, li enpòtan pou nou fè yon paralèl avèk ces deux livres pou kapab konprann lespri de Jan, l'esprit de Dieu ki te nan Jan lòske l t ap eksprime l nan Jan chapit premye. E nou wè ke l t ap pale de lapawòl. Nou tout konnen sa, vèsè premye, Au commencement était la parole. Men nan Jenèz te di o kòmansman, ki sa te di? La parole était Dieu. Non, nan Jenèz. Dieu créa. Jan kòmanse avèk o kòmansman. Alelouya. Donk, se pou l fè yon paralèl. Li pale w de était la parole. Olye li di w Dieu, li di w était la parole. Èske w la avèk mwen? Li di w la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. E l ap eksplike w ainsi de suite. Donk, la parole de Dieu, w ap wè Jan kontinye pou l ap eksplike w ke cette parole qui s'est faite chair, li di li genyen lavi ladan l. E sa fè plizyè fwa ke Jezi Kris ap pale, li di ke pawòl sa ke m ap di nou an yo espri e vi. On parle de la parole de vie. Jezi Kris itilize l pou l fè w konnen ke l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Donk se yon enstriman de vi. La parole de Dieu c'est une nouvelle philosophie de vivre, de vivre par la parole de Dieu. Donk, la parole de Dieu contient la vie. E Jan kontinye pou l di w ke cette parole C'est la source de la lumière. Oubyen gen tèks ki di que la parole était la lumière des hommes. Men mo sa fòs ke yo tradui pa limyè la, li kapab vle di tou source de lumière. Donk la vi, la parole ki se la parole de vie, li se yon source de lumière. E se sa nou t ap eseye fè w konprann la semaine dernière, dimanch pase, se cette parole qui contient la vie, qui est la lumière, la source de la lumière divine, qui nous donne, konprann byen, l'habilité surnaturelle, qui nous donne le privilège, le droit, l'autorisation de devenir et de grandir spirituellement comme enfant de Dieu. Se sa Jan ap pale w la. Se yon nouvèl nesans. Ou vin yon pitit Bondye.